Salut tout moun, mwen espere nou anfòm, mwen kontan avèk nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi an, mwen fèl pou m kapab pataje ansanm avèk nou konesans, eksperyans mwen ansanm avèk nou, sitou ou menm ki se yon antreprenè k ap achte an Chin pou w vin vann swa Etazini, swa Ayiti, Sendomeng, kèlkeswa kote a. Alò, e si toutfwa se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, non pa m se Gerlin. E mwen depi 2019, mwen ap eksperimante nan zafè achte an Chin pou vann an Ayiti. E aktyèlman la, mwen fè pati de yon konpayi, an nou di mwen travay pou yon konpayi. Konpayi sa a, li la pou ede moun antre, e non sèlman si w bezwen antre Lachin, e nou fasilite w, paske gen vwayaj ki toujou fèt 2 a 3 fwa pa ane, nou toujou fè sa. E anplis, nou genyen yon sèvis de sourcing ki kapab, alò sourcing nan se achte pou moun, achte pou kliyan, ou menm pa fòseman se Lachin pou ale pou achte, nou ka achte pou ou, nou pote pou ou, epi nou dedwane machandiz ou remèt ou. Kèlkeswa, depi ou gen yon bidjè minimòm 3000 dola, nou kapab travay pou ou. Alò kondisyon an se ke ou menm ki vle travay avè nou, premye sa w ap fè, w ap voye foto pwodui ke w vle nou achte pou ou a, epi w ap ban nou kantite a, epi nou menm n ap frape pou ou. Nou prale dirèkteman nan pwen, an nou di nan pilye videyo a. Videyo sa mwen fè l se pou m kapab pataje sa avèk nou, nou menm k ap achte pwodui an Chin, sitou sou Alibaba. Le pli souvan, genyen de founisè sou Alibaba, founisè sa yo, se sou mache lokal yo ka vann. Sa vle di founisè sa yo pa genyen, m te kapab di w, sètifika pou yo kapab ekspòte pwodui a deyò Lachin. Ann di la, yon moun ki al achte nan men yon founisè oubyen yon faktori konsa, ou voye machandiz sa ban nou pou nou pote pou ou, enben, otomatikman, founisè a li pa kapab ban nou dokiman legal pou nou kapab fè machandiz sa kite Lachin, enben nou menm n ap di w non, negatif, nou p ap ka fè travay ou a pou ou, nou p ap kapab pran machandiz la pou ou. Konsa tou, ou menm ki pa vle, an nou di, fè fas a difikilte sa, ou kapab just ban nou chwazi machandiz la, ban nou achte machandiz la pou ou. Konsa, p ap gen twòp, m te kapab di w, p ap gen twòp pwoblèm nan sa. Lòt bagay ankò n ap di se parapò moun k ap achte machandiz pou voye yo, fè yo pase pa Etazini. Aktyèlman la, an nou di parapò a nouvo prezidan sa, ki se Donald Trump, ki chwazi monte pri dwàn yo sou de seri de pwodui ki sòti an Chin, enben, lontan li te konn bon pou nou, li te konn, m te kapab di w, li te konn vrèman, vrèman nan avantaj achtè yo. Lè nou achte pwodui a, nou fè l pase pa Etazini, apre sa nou pran yon sèvis, yon tranzitè lokal pou pote l pou nou sòti Etazini, pote l pou nou Ayiti. Lè sa nou pa nan moute desann nan afè dwàn. Men kounye a, parapò avèk dwa de dwàn sa a, dwa ki vin ogmante sou pwodui chinwa yo, enben, ou menm k ap voye pwodui a Etazini, alò, ban m fè yon ti rapèl sou sa pou nou. Gen sa k rele w tranzit, lè w ap tranzite yon machandiz nan yon peyi, de yon peyi a yon lòt, se lè, an nou di nou genyen sa k rele zòn franch lan. Zòn franch lan, se yon espas, ann pran egzanp pou moun ki konn ap achte sou Alibaba yo, nou wè, lè y ap vini pa avyon, nou wè pwodui sa yo, se pa Etazini yo pase. Yo desann, yo pase pa Etazini, yo desann Cincinnati, epi pou yo pran yon lòt avyon pou yo vini ann Ayiti dirèk. Enben, ou menm, se yon pwodui w ap voye ba yon sèvis transpòtè Etazini, lè sa y ap konsidere machandiz sa, se machandiz ki vini, ki genyen kòm destinasyon final li Etazini. Enben, w ap peye tout dwa, tout taks ke w dwe peye Leta ameriken, w ap peye yo tout sa yo. Enben, parapò a jan dwàn nan vin monte Etazini, yon moun k ap fè yon kòmand an Chin, koulwa pou fè l pase pa Etazini an, li vin vrèman, vrèman pa nan avantaj ou. E se si toutfwa ou ta toujou swete fè l konsa, lè w ap negosye avèk founisè a, fòk ou kapab mande founisè a pri DDP. DDP a, mwen di l sa deja e mwen pale l nan plizyè videyo, nou pale de enkotèm yo, nou di w kisa enkotèm yo ye, nou ba w chak prensip yo, nou ba w prensip pou e nou di w kisa EXW a ye, nou di w kisa sèvis DAP a ye, kisa sèvis DPU a ye, kisa FOB a vle di, ou menm. E si toutfwa ou ta, petèt ou ta vle konn plis, m ap kite lyen videyo ki pale de Incoterm nan, ou menm ou kapab al gade l pou w kapab konprann, pou w kapab konprann tèm yo pi byen. Ya. Alò, lè ke ou fè l pase pa Etazini an, lè sa pa rapò a frè de dwàn nan, l ap tèlman vin monte pou ou. E se si, menm lè w mande founisè a yon sèvis DDP, ann pran egzanp, ki pwodui? Ban m pran egzanp moto sa. Ann pran egzanp moto sa, ou ta di w ap achte l. Ann di moto sa, li ta kout, li ta vini w 450 dola. Ann di 450 dola, paske lè mwen mete pri moto a avèk frè pou transpò a. Ebyen, lè l rive, yo pral takse w, paske y ap sou pri de revyen an, yo pral takse w. Lè yo takse w pou moto sa, lè yo takse w pou moto sa, lè sa, ann pale de, alò, m ap pale de Etazini, pri yo pral takse w pou moto a, monchè w ap wè moto sa pral prèske vin ou nan 6 a 700 a 800 dola, pa rapò a nivo pri yo pral takse w la. Men kounye a, kisa w ka fè? Enben, ou kontoune l menm jan ou te konn kontoune mache Ayiti a, ou fè l pase pa Etazini, se pou evite w peye dwàn. Enben, swa ke ou ka chwazi fè l pase pa Sendomeng kounye a, oubyen si w vle itilize sèvis nou an, nou menm n ap pote l pou ou, nou kapab non sèlman ou menm si w achte l, w ap jis bezwen voye packing list la pou nou, ansanm avèk enfòmasyon de pwodui a, avèk kontak founisè a, lè sa nou menm nou negosye avèk founisè a, nou di, Men nou gen yon kliyan la ki achte tèl machandiz nan men w, tèl machandiz, se nou menm ki responsab pou n pote l pou ou, men ki sa n ap bezwen nan men w, men ki sa n ap bezwen nan men w. Pase m pral ba w youn nan pwoblèm nou menm nou konn konfwonte. E gen moun nan ki just al monte sou platfòm nan, sou sit Alibaba, li fè yon kòmand, li achte yon kantite machandiz. Ann pran egzanp, machandiz sa ou achte a, genyen founisè a gen de dokiman legal li sipoze bay pou nou menm pou n ka fè machandiz sa kite Lachin pou ou. Si tout fwa founisè a li menm li pa gen dokiman sa, nou menm nou pap ka pote machandiz sa pou ou. Nou pap ka pote l pou ou. Lè sa, petèt si founisè a vle l ka toujou ranbouse w, men m di si l vle, paske si nan negosyasyon ou menm avèk founisè a, ou pat mande founisè a, ou pat di founisè a èske tèl pwodui li pap bezwen yon ansanm de dokiman pou ou kapab transpòte l, pou n kapab fè l kite Lachin. Lè sa, nou menm se pa nou ki responsab. Ann pran egzanp, si yon moun, pou yon moun k ap fè konntenè. Si w ap fè konntenè, ou kapab toujou mande founisè a yon pri FOB. Pri FOB a, sa vle di founisè a li menm li responsab pou l fè machandiz sa kite kite pò kote k ap, alò peyi kote k ap ekspedye pwodui sa, ann di Lachin, pò Lachin nan pou ou. Lè sa ou menm ou gen pou resevwa machandiz ou dirèkteman nan dwàn ann Ayiti epi rès pwosesis yo se ou menm ki pral fè pwosesis pou dedwane a. Men si toutfwa ou itilize sèvis pa nou an, nou menm nou kapab ede w nan dedwànman, ni nan transpò a e nan dedwànman. Alò, si toutfwa ou gen kesyon, ou ka toujou poze m li, m ap kite nimewo m, ki se 40 82 24 58. Se sou nimewo sa ou kapab poze m kesyon, si toutfwa ou ta gen machandiz ou achte deja, ou ta vle nou pote l pou ou, ou ta vle nou ede w nan, alò, pou nou ede w nan pwosès dedwànman fòk pwodui sa se nou menm ki pote l pou ou. Ou konprann? Si se pa nou menm ki pote l pou ou, nou pa pral, nou pa antre nan lojik sa. Deja mèsi paske ou te pran tan w pou ke gade videyo sa. E m espere n ap rewè nan yon lòt videyo. Deja mèsi a la pwochèn.